Boul Sen pou 2 mas 2026, kòman nou ye tout fanatik Boul Sen yo, tout ekip Boul Sen ki toujou rete konekte ansanm avèk nou ki pa janm rate okenn videyo Boul Sen n ap pote pou yo. Lè nou rive 2 mas 2026, n ap genyen Sen Chal k ap fete nan dat sa zanmi m, ebyen se boul sa yo mwen pase mete nan men nou zanmi m. Pa bliye abòne, like zanmi m, tout moun nèt tape dwèt men nou nan bouton like la zanmi m, kite yon kòmantè pozitif zanmi m, se meyè fason ou kapab rete konekte ansanm avèk nou. Ebyen fanatik mwen yo, nou genyen 18 se lòt boul n ap genyen pou fèt Sen Chal zanmi m. Pa bliye sen sa, li pote plizyè boul, ok, mwen tou di nou sa zanmi m, men se sen ki toujou frape zanmi m. Ok, aprè 18 n ap genyen 69 zanmi m, se lòt boul ki Sen Chal bay zanmi m, ok, k ap fete 2 mas e 5 mas, pa bliye sa. Sen Chal fete 2 e 5 mas zanmi m, ok, chak ane zanmi m, ok. Mwen chwazi make dat 2 a sèlman, men sen sa a, se nan dat sa yo l fete, se 2 epi 5 mas zanmi m. Ebyen fanatik mwen yo, n ap avanse ansanm avèk boul n ap gen nan liy ni, ok. Boul n ap gen nan liy ni, se 46, ok, se premye boul n ap gen nan liy ni. Se sa k fè m te di nou, sen sa a, li pote plizyè boul, men se sen ki toujou frape zanmi m. Ok, n ap avanse fanatik mwen yo ansanm avèk lòt boul n ap jwenn nan liy sen sa a zanmi m. Lòt boul n ap gen pou nou jwenn nan liy sen sa a fanatik mwen yo, n ap genyen 82 n ap jwenn nan liy sen sa a. Tout moun nèt an jeneral, pa bliye ou menm ki Etazini ki bezwen jwe bòlèt, w ap kontakte la famille Bòlèt nan +1 954 534 09 67, san ou pa bezwen deplase, w ap gen posibilite pou jwe nan men yo. Ok, n ap avanse ansanm avèk lòt boul n ap gen nan liy sen sa a fanatik mwen yo, n ap genyen 26 62. Pa bliye lè w ap jwe boul yo, li enpòtan zanmi m pou te kapab kore revè, ok? E paske m pa renmen lè fanatik mwen pèdi pou revè, e revè a se yon bagay ki ekstrèmeman konplike li ye lè w ap pèdi pou revè. Bon, lè nou fin frape boul ki nan liy sen an kounye a zanmi m, nou pral frape sa k gen pou wè ansanm avèk zanmi m maryaj yo, ok, pou dat 2 mas 2026 la. Men pa bliye m di nou, sen sa se sen ki fete jiska 5 mas zanmi m. Maryaj n ap genyen fanatik yo, n ap genyen 04 pa 82. Pa bliye lè w ap fè maryaj ou, w ap fè de menm. Se tankou se boul yo t ap jwe tou, w ap mete revè nan maryaj yo. Nimewo WhatsApp VIP nou, se 48 95 73 07. 48 95 73 07. Pou kèlkeswa zanmi ki ta renmen fè pati de VIP a, kontakte nou zanmi m sou WhatsApp zanmi m. Ebyen fanatik yo, n ap avanse ansanm avèk lòt maryaj n ap gen ki ekstrèmeman efikas, ki ekstrèmeman bon zanmi m pou fèt Sen Chal zanmi m. Lòt maryaj n ap gen pou nou frape fanatik mwen yo, n ap genyen 19 pa 62. Mezanmi pa bliye kontakte la famille Bòlèt zanmi m nan +1 954 534 09 67, ok. Di se San Fwontyè ki voye w, san w pa bezwen deplase pou w al jwe, pou w ap pran machin blablabla, ok. W ap gen posibilite zanmi m pou w chita lakay ou pou w jwe nan men yo zanmi m. Bon, apre 19 pa 62, ok, lòt maryaj nou pral genyen ankò pou fèt Sen Chal fanatik yo, pa bliye tout moun nèt an jeneral, ou menm ki poko abòne, abòne zanmi m, paske se sou chanèl sa a w ap jwenn tout koze yo. E pou mwa mas sa a zanmi m, m garanti nou sa, nou pral fè anpil, anpil, anpil koze. Sèlman moun ki poko abòne yo abòne, ok? Sèl sa m ka di nou pou n kapab toujou tonbe sou videyo. 19 pa 82, 82 pa 19, pa bliye w ap fè 91 pa 82, 91 pa 28, w ap fè envès yo zanmi m, w ap vire l, w ap tounen l, ok, pou pa pèdi pou refè. Antouka fanatik yo, se te yon plezi, n ap rankontre nan yon lòt videyo.